ou sou Lwazi TV, kòman w te wè akèy la Okap? Ou sou Lwazi TV, kòman w te wè, wi, kòman w te wè akèy la Okap? Lwazi TV la. Kòman w te wè akèy la Okap? Bon, e, deja n ap salye tout fanatik Kadilak yo, tout moun ki sou Lwazi TV la, e akèy la Okap te vrèman bon, e m p ap ba manti fanatik yo deplase, yo chante, yo danse, yo renmen mizik yo. E jodi a la nou te fè yon seleksyon ke nou te jwe tout mizik ki pi hit yo, tout mega hit yo, moun yo kontan nou jwe, Fo Pwomès jwe, e anpil mizik jwe, sèlman gen mizik moun yo plen yo pa t jwe, men next time n ap la pou yo. E sa nou te byen akeyi djaz la. Kisa k make w nan sware sa? Kòman? Kisa k make w nan sware sa? Sa k make m se ke fanatik yo vini, e Okap se youn nan kote m toujou bay respè paske lè m al jwe la, pa janm gen goumen, pa janm gen tire, pa janm gen frape. Se youn nan bagay ki toujou make m lè m vin Okap. E lanmou moun yo chak fwa m vini, lanmou moun yo toujou rete menm jan pou mwen. E m p ap ba n manti, mwen renmen Okap e nou sou kè m. Yon mesaj lapè pou peyi a. N ap di tout moun, e Ayiti p ap janm chanje si nou Ayisyen nou pa mete tèt nou ansanm. Konprann? Tout bagay la se inifye nou, ann respekte youn lòt, ann travay pou n chanje peyi nou. Mwen. Konviksyon. Mèsi.